Depi debi mwa davril lan, gen yon nouvo taks ki ogmante, m te kapab di w pou moun ki konn abitye achte sou Alibaba yo, yo mande w pou w peye yon taks. Men taks sa a, li aplikab pou sètèn eta Ozetazini. Sa vle di se pa tout eta yo, e pa tout eta yo, m te kapab di w, petèt lòt eta yo gen pou vote lwa, li gen pou aplikab ladan yo, men pou le moman, gen kèk eta, m te kapab di nou, e taks sa pa aplikab pou li. E gen anpil lòt peyi tou ki mande w taks sa, ki enpoze w taks sa tou, e pa sèlman Etazini, gen lòt peyi ki enpoze w li. Sa vle di, non sèlman ou gen frè mastè e frè kat la w ap peye, epi ou vin gen yon lòt taks w ap peye. Enben, nou pral montre w kòman pou w pa peye taks sa. Se yon taks m te kapab di w ki anviwon 8 a 9 pousan. Sa vle di sou chak, ou menm k ap achte pou 1000 dola, ou genyen anviwon 90 dola, 90 dola ke w ap peye kòm taks pou pwodui sa w ap achte a. Enben, rete nan fen videyo a, nou pral montre w ki teknik pou w itilize pou w pa peye taks sa. Ok? Alò, avan n antre nan videyo a, m ap anonse nou ke mwen gen yon fòmasyon mwen prepare pou moun ki bezwen konn kòman pou yo achte sou Alibaba. Sa vle di fòmasyon sa se yon fòmasyon m te kapab di w ki 100 pou 100 konplè. E anplis, non sèlman lè w pandan ke w lè w achte fòmasyon sa, n ap mete w nan yon gwoup WhatsApp kote se sèlman moun ki fè pati de fòmasyon an ki pral nan gwoup sa, yon fason pou w kapab poze kesyon lè w gen yon pwoblèm. E anplis tou, n ap òganize, m te kapab di w yon seyans Zoom, e anviwon, an nou di 2 zèdtan pa semèn. 2 zèdtan pa semèn, yon fason, si toutfwa gen moun ki gen kesyon pou yo poze, pou yo kapab poze li. E lòt bagay ankò ki genyen, m ap make sure ke mwen pèmèt chak moun ki patisipe nan fòmasyon an, e nan premye kòmand yo, akonpanye yo nan premye kòmand yo. Kòman akonpanyman, se ke m ap ede w pou w kapab fè premye kòmand ou. Pase sa, se li vrèman, li vrèman, m te kapab di w gen anpil moun ki ka yon ti jan pè oubyen ki bagay, e n ap pèmèt ou ede w jere sa. Ebyen, kisa l ye? Se ke mwen pral, n ap travay, n ap travay sou fòmasyon an. Fòmasyon an l ap disponib sou platfòm retbranche.com. L ap disponib sou platfòm retbranche.com nan. Epi tou, ou menm ki Ayiti, swa ki poko gen yon kat Visa oubyen yon Mastercard, lè ou gen posiblite, ou kapab peye fòmasyon an pa MonCash oubyen pa Natcash. Ok, nou prale nan videyo a, pase kòm m ap fè yon lòt videyo pou m ban nou plis detay de fòmasyon an. Alò, se kisa l ye? Lè ou fè yon kòmand sou Alibaba, m di, jan m di nou an, depi debi mwa avril lan, yo vin mande w pou w peye yon taks. N ap gade la nan tablo a, akote m nan, n ap gade, sa se mesaj, m te kapab di w, sa se yon kòmand ke m ap eseye plase. Vwala ke men konbyen kòb yo mande m, men konbyen kòb yo mande m pou mwen peye kòm taks. Enben, mwen menm ki pa vle peye kòb sa kòm taks, enben kisa m ap fè? Mwen mande founisè a pou l voye pwodui a, alò, pou l kreye lyen an pou mwen sou yon lòt adrès. Sa vle di, nan lyen pèman founisè a, l ap mete yon adrès ki pa Miami, ki pa New York, ki pa Los Angeles, an nou di state kote yo egzije w pou w peye taks sa. Oubyen tou, founisè a ka menm mete yon adrès Lachin, li ka mete yon adrès nan nenpòt lòt peyi. Paske adrès li pral mete nan lyen de pèman pa gen anyen pou wè ak lè l pral pote pwodui a bay DHL pou DHL oubyen FedEx oubyen UPS la pou l pote pwodui a pou ou. Enben, menm jan w ap gade la, sa se yon mesaj ke yon founisè voye pou mwen. Li di m mwen pa bezwen enkyete m de adrès li mete a. Sa vle di li mete adrès la jis pou m pa peye, an nou di anviwon 8 a 9 pousan taks sa. Se pou sa li voye l. Sa vle di, ou menm ki pa ta vle peye taks sa, men metòd w ap itilize. Just mande founisè a pou ou, pou l mete yon lòt adrès nan lyen de pèman pou ou. Se sa se. Li senp. Sa vle di, si toutfwa ou pa ta vle peye taks sa. Deja tout moun mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo.